HBB al dèyè touye ni mwen, ni prezidan Jojo, ni Tchwa Palman. Ta sanble se Tchwa Palman ki gentan frape, se sak fè w ap wè Tchwa Palman fè yon dènye pòs la, li di l ap absan sou entènèt la. HBB konnen li Etazini, li pa ka fè moun pwomès paske peyi a pyeje. Li voye frè l la vin fè menas la paske frè l la Sendomeng. Frè l la di, anvan l touye m, l ap touye yon fanmi m anvan kòb beta a pou m ka fè antèman fanmi m ansanm avè l. Apre sa, l ap touye ni Tchwa Palman, ni Jojo. Epi mwen menm, ann tande. Ransa moun. Kòb tiktok, kòb tiktok sa ou pran wap ransa moun nan, pwogram bèta sa yap peye w la fè w ou pran yon videyo met devan w, wap ransa moun nan, map touye w oubyen m touye yon fanmi w. Pou pa janm anmède moun. Map touye w oubyen m touye yon fanmi w. Ou banm tou vid la map pran l. Anmède m. Anmède m. Sanble kòb tiktok la pou chante antèman w oubyen pou chante antèman yon fanmi w. Ok sanble kòb tiktok la pou chante antèman w oubyen pou chante antèman yon fanmi w map touye w soumoun fò kite soumoun gen moun nap atake ki prè poul touye nou mete sa nan tèt nou nou menm ou menm tchwa palman e prezidan jojo m wè nou vin avèk yon kaka. Misye di lap touye yon fanmi m avan kòb beta pou m fè antèman l. Apre sa l ap touye Tchwa Palman, prezidan Jojo epi l ap touye m. E nou konnen HBB pa jwe nan bagay mistik li. Tchwa Palman gentan, Tchwa Palman gen ti bagay li lè w ap wè Tchwa Palman fè pòs li jodi a la ke l ap absan. M pral di nou yon bagay, m vin nan entènèt la la se pa nou k te mennen m. E swiv pou wè, si m gen 7000 videyo sou paj mwen an m poko janm fè moun menas lanmò. Ni m pa janm swete lanmò pou moun. M vin reponn ou la, m pa vin fè w repons a menas lanmò. M pa t met moun sou latè, m pa t kreye moun, m pa Bondye, m pa bay moun lavi, m pa bay moun souf, m pa ka etire vi moun. Se sa k fè se yon sèl bagay m chèche fè pou ou. Jwenn bon non w fasil pou mwen. Jwenn bon non HBB fasil pou mwen. M gentan jwenn li. Ok. Pa bliye moun sa w t ap frekante a e tankou papa l ye pou mwen. Sa vle di, m gentan jwenn non fanmi nou, tout moun ki te konn resevwa ti transfè, m jwenn tout non yo konplè. M jwenn kote n rete, zòn nou rete, lakay nou. Si nou vle, m ka montre nou, m ba nou gabèl, m poste tout fanmi yo. M poste bon non, m poste foto, m poste kay kote nou rete, tout bagay nèt. Bon, mwen menm m pa vin fè replik lanmò. M pa t met moun sou latè. M just chèche konnen nou. M toujou tande yo di bèt a ke pa janbe dife. M just chèche konn ki ke nou. M just chèche konnen moun ki pi chè pou nou, ki pi sansib pou nou an, m lokalize yo. Lè nou touye yon fanmi m, avan pou m fè antèman avèk kòb beta, epi m pral frape pòt kay chak grenn moun sa yo, tòk, tòk, tòk. E men lèt envitasyon DP voye ba nou pou lanmò a, men, epi ou menm Sendomeng tou kote w ye a, e ke ou konnen m konn ti apatman sa yo. Ok, m pa bezwen, m pa vle tankou bay adrès pou yo pa di m livre adrès frè HBB an. Men w konnen m konn apatman sa yo. M gentan jwenn ou baz. Ok, ou mèt poze w. M ap just pase m vin ba nou yon anvlòp, yon envitasyon pou antèman an. Just sèlman sa sèlman. Moun, fanmi m pa konn, dayè m pa gen fanmi m ki nan mistik, m pa gen fanmi m ki nan anyen. Fanmi m pa konn bagay sa yo. Just envitasyon an, paske se yon onè lè w touye yon fanmi an, nou pase nou envite w nan antèman an. Nou ba w lèt denvitasyon vin asiste antèman pou w wè moun ou touye a. Epi apre sa, lè w fin touye m, fanmi m ankò ap retounen kay fanmi nou, yo ba nou lèt envitasyon pou antèman an. But m pa konn si fanmi Trap Alman, Prezidan Jojo ap pase ba nou lèt envitasyon an tou pou nou vin nan antèman yo. But mwen menm, fanmi m, fanmi m konsa. Fanmi m s on moun, fanmi m ou mèt touye tout moun nan fanmi an, grenn fanmi ki rete a, l ap bwè avè w, l ap manje avè w, l ap ri avè w, l ap zanmi w, tout bagay. Sa vle di nou pa bezwen pè. Ok, nou ka vin nan antèman an, nou ka vin ede fanmi an kriye, fè tout bagay tou, ok? Pa gen pwoblèm, HBB epi frè l la zen sou zen pou mwen, ok?